Bonjou, bonswa mezanmi, kòman nou ye? Nou konnen depi nou wè vizaj sa a, li pa lòt ke zanmi pa w la, konseye w la, aktris pa w la, Pouchcar. Jodi a mwen vini avèk yon nouvèl videyo pou nou ki se m pral pale de anpil dyaspora nou yo. E souvan nou konnen kòman sa ye an Ayiti dèfwa nèg la gen yon madanm li pati pero li kite fi an epi li vwayaje. Pandan ke l kite fi an li menm li vwayaje paske bagay la pa tèlman bon pou yo toulède sòti ansanm, pou yo toulède ale ansanm. Vwala ke nèg la kite fi a li menm l al travay e l di pou l ka antre fi a. Aprè kèlke tan, li aksepte l di ok m ap fè swadizan dam nan antre an Repiblik Dominikèn ou dimwens ke pandan l Ayiti l ap voye chèche l. Men fò m di nou sa mesye, nou gentan konnen byen ki tip de fanm nou te gen nan men nou. Se pa paske w pati pou w kite e kòmsi bouch pèp la fè w imilye moun sa. Vwala ke w kite l, ou antre l an Repiblik Dominikèn, fi sa a vini, li pa gen yon zanmi, li pa gen pèsòn, sof ke l ap tann kilè pou voye chèche l, li kenbe senserite l, l ap tann kilè pou voye chèche l. Vwala ke ou menm, ou pa wè lòt bagay pou fè, ou jwenn yon apèl telefòn. Nou kite yon moun bay yon apèl telefòn epi tou fi sa a ou te antre an Repiblik Dominikèn ki kenbe senserite l, li pase anpil mizè, swadizan li gen dwa jwenn yon ti travay, l ap tann kilè pou voye chèche l pou l ka ede w ansanm avèk timoun ou kite nan men l yo. Vwala w fin tande Kòman ke moun nan ap pase anpil mizè, li soti Ayiti, antre Repiblik Dominikèn, l ap pase anpil mizè, ou pa tande, ou pa wè, nou tèlman kwè nan tripotay depi nou pati, sitou pou dyaspora yo menm, yo kwè anpil nan tripotay. Paske anpil dèfwa gon bagay moun nan rele w, se paske l rayi lòt la, li vle detwi lavi l ki fè l di l wi. Men li pa gen yon pa de verite ditou ladan l. Li pa gon pa de verite ditou. Imajine w, ou voye 10 dola bay moun nan, li fin al chanje 10 dola a, sa vle di l vle pou toujou voye ba li, li rive, li pa fè lòt bagay. Li di kèt, m pral fè yon plan la pou m ba entèl yon pawòl, paske m konnen l p ap pa voye yon 20 dola ban mwen. Vwala ke fi sa a, kounye a w fin antre l, Ou vin pa vle fè anyen pou li ankò, li oblije tounen Ayiti. Paske bagay la pa bon pou li an Repiblik Dominikèn, li chwazi pou l tounen lakay. E lè l tounen lakay, li retounen a zewo, nan menm mizè, nan menm salte a li te ye ankò a. Vwala ke fi sa a, li goumen pou ou, li vann chabon, li fè tout kalite vye komès pou l ede w pati, e kounye a w rive, ou tande nan tripotay moun ap ba ou, nan sa moun ap di, ou lage fi sa a. Ansanm avèk swadizan 3, 4, 5 timoun nan men l, li nan mizè, timoun yo nan mizè, vwala ou pral wè gen ladan yo k tonbe nan vòlè, sa k ap mande, si gen fi ladan yo sa k tonbe nan vann kò yo. Èske w pa, èske ou menm ou pa kontribye nan jan de zak sa yo antanke pè? Hein? Antanke papa, èske w pa kontribye lè timoun yo pote zam, yo avèk gwo zam, yo jwenn yon gwoup gang yo antre ladan l, èske w pa kontribye? Si w pa t kwè nan tripotay, ou pa t kwè nan sa moun ap di, ou te kwè nan fanm ou te gen. Paske avan w pati, m kwè w te konn ki tip de fanm ou te gen nan monn nan. Si ke ou te ou toujou panse, sa vle di w di, gen de bagay madanm mwen fè, Sa moun nan di m nan, madanm mwen p ap fè l vre, paske m konn ki fanm m te gen nan men m nan. Vwala ke kounye a, avèk jan moun nan pale avè w la, gon jan, gon jou ou dwe kanpe l. Ou dwe di, ou wè ou menm, koupe lang ou. Koupe lang ou paske lang ou twò long. M pa bezwen, m pa met pèsòn siveye madanm mwen pou mwen. Paske twòp timoun ap peri, ou menm tou, lang ou long tankou lang vipè. K ap pale mal, pou di sa w pa konnen de yon moun. Ou sipoze chanje, paske tripotay p ap mennen w lòt kote, se sèlman e mouri w ap mouri. Paske gen moun Ou detwi lavi l konsa. Ou voye l vin pase mizè. A chak fwa l sonje, li di, ah, se ti mari wi k fè m ap pase mizè konsa. Non ti mari l p ap gade sa konsa. L ap kontinye. Bagay la p ap ret konsa. S on gè l ap ye. S on gè Iran a Irak l ap ye. Mesye nou sipoze sispann kwè nan tripotay. Kwè nan moun nou genyen an. Kwè nan rèv ou te gen pou madanm ou ak pitit ou a. Pou twòp timoun an Ayiti ap pase mizè. Twòp timoun a zam nan men. Twòp timoun nan geto. E tandi ke papa l lotbò. Papa l ap byen mennen e li menm l ap pase mizè. Sispann kwè nan tripotay pou w wè si rèv ou a p ap reyalize, kote w te vle rive a, w ap rive. Mèsi. Se te aktris pa w la, Pouchka.